nou bezwen detwi, m ap fout detwi pa w la anvan. Ou p ap janm fè sa ankò, ou p ap janm kraze fwaye moun ankò. Woy! Jerry, sa w ap fè konsa? Kote w pral a zam sa? Ou mèt poze w Sara, ou pa bezwen pè. Fò m eklate tèt manzè, manzè p ap janm fè sa ankò. Polis, de men anlè. Met zam nan atè epi met de men w sou tèt ou. Fè sa rapid! Jerry! Oh, e pa la n avè l? Se fini, Jerry mouri. Se konsa l ye wi, depi lapolis tire on moun li pap kite kò a non, li pral avè l wi. M vin dèyè l. Ban mwen rapid. Kiyès ou ye ou menm? Sa w ye pou li? Se avoka l ou ye? Dènye avètisman. Dènye avètisman kisa? Pase non. Pase w al pran n non. Men m mare l nan lòt chanm nan la pou m al touye l. Pase w al pran n. Si w pa pot pantalèt ou pou bèl twal vre pase w pran n. Sa sèlman w vo? Sa sèlman w ka fè? M panse w te ka fè plis ke sa wi. Li pral disparèt. Kote l fè la? Anhan, s on sirèn ou ye? Ou panse w t ap annik vin kouri moute konsa? Ebyen bò isi a gen granmoun. Gen towo pase towo. Aria? Platil, tonton. Pran, gade, gade, gade nan chanm ki gen tiwa ki gen tèt mò a sou li a. W ap ouvè tiwa a, epi w ap pran yon braslè, yon kolye, bay yo met nan kou. Li gen yon fòm kè ladan l. Pran l pot ban mwen, fè rapid. Men ni wi tonton, e pa sa? Wi e li menm. Byen jwe. M ap kenbe men l, ou menm pase. Pase devan pou mete l nan kou l. Tache l nan kou l. Kiyès sa tonton? E pa w lage l? A ou pa bezwen pè, l pa ka fè anyen la. Depi w wè m gentan fin tache kolye sa nan kou l la la, li pa ka fè way. Kolye a pa senp, s on kolye majik li ye. Bon, oke. Kounye a ban m retire cheve l. M pa la non Sara, m ap vini, m pral dèyè yon bagay nan mache a la. Oh, sa k sou manman m la l pral nan mache sa a la? Hey, men zen. Sa k sou w la ou pral nan mache sa a la manman? Gad jan Sara an gran mesye. Talè, paske w wè m rive nan laj sa a ou panse m fini? An m fini pou sa. Manman m met on ti tèt rad sou li epi l ap pran lari l pral nan mache. Ta sanble w panse e demwazèl ou ye. Sa vle di, se granmoun mwen ye m pa sipoze mete bèl ti tèt rad sa yo? Se ou sèlman ki te sipoze mete yo, pa vre? M fini wi. Tanpri mwen, m fini wi, m p ap dan ankò non. Non, enposib. Ou pa ka wè m met bèl ti rad sa a sou mwen pou w ap di m non m pa gen dwa mete l. Lè fini manman, ou p ap akonpanye m pou n al nan randevou a? Lè a prèske rive wi. Ki randevou sa a? Randevou Jerry a, ou bliye manman? O, m te gentan bliye wi. Ebyen men sa m ap fè, m prale, m ap fon jan pou m tounen rapid e si w wè m pa ta gentan tounen, ou mèt ale m ap vin jwenn ou. Ebyen oke, ale non demwazèl la. Nou rive wi. Ann kanpe tann moun yo la. Si w ap kanpe la w mèt kanpe la. Mwen m ap fon antre bò Manno a m bwè de grenn byè. Sa w ap di konsa a Zigi menn? Kòman w ap antre bò Manno a w bwè de grenn byè a? E byè n te vin bwè la? Nèg la vin nan yon randevou, l ap di w ba l antre pou l al bwè de grenn byè. Se pa nan randevou n te vini? Oke m dakò, se nan randevou n te vini. Kilè l ye la? Ou wè lè randevou a ko rive? Ou kouri vin la sou fal, vin nan randevou, tandiske lè a poko menm rive menm. Tout di w m di w li twò bonè, lè a poko rive, o wi, se nou ki pou vin tann moun yo. E vre wi, nèg la vin reveye w granm maten, menm leve m potko leve. Hein? Ou wè jiskaprezan la m santi m gen dòmi nan je m la. Monchè, m antre bò Manno a m al bwè de byè annatandan tande papa. Si w ap vini, vini. A, daprè mwen menm, jan m tande madam lan esplike bagay la la, bagay la grav wi. E si n pa pran sa oserye, nou ka pèdi ti gason an wi. Paske jiskaprezan n ap chache ti nèg la, nou pa janm jwenn li. E l pa janm retounen kote l te jwenn manman an. Antoulèka, se konsèy mwen pou nou. Pa mize sou sa, pa trennen sou sa, pa fè neglijans ak sa. Paske jiskaprezan la, nou poko janm konnen sa matant lan fè a ti nèg la. Ebyen, se pou rezon sa wi nou vin kote w mèt la. Li menm li poko twò, li pa twò konnen bagay sa yo. Se sa k fè m akonpanye l. M konnen w s on bon avoka. M akonpanye l epi nou vin kote w. S on solisyon n ap chache. Se paske nou pran sa oserye ki fè nou la jodi a. Bon oke brèf, nou ta sipoze aji prese prese. Jodi a la menm, nou ta dwe drese yon manda voye bay manzè, pase bagay sa pa gen pèdi tan ladan l. Bon, se ou k pral konnen wi mèt la, paske dosye a se nan men w li ye, se ou menm k ap regle tout bagay. Kounye a se ou k pral di nou konbyen kòb w ap fè sa pou nou. Bon, kòm etan done se moun pa m nou ye, e mwen konnen tou mesye Arly, m konnen w trè byen, e m p ap fè l twò chè pou nou. Nou mèt ban m 150 000 goud. E se paske m konnen nou wi ki fè m pran ti kras kòb sa nan men nou. Si e t on lòt moun m t ap pran plis kòb nan men n wi. E lè fini tou, lè m gade madanm lan, m wè madanm lan inosan. Li pa ka fin fè on ti pitit epi pou l redi avè l konsa. Pou mechan an soti pou l detwi l nan men l konsa. Nou mèt ban m 150 000 goud epi nou mèt asire nou ke tout pwosesis yo ap fèt byen rapid. 150 000 goud mèt la, mwal wo wi mèt la. M pa t panse w t ap mande tout kòb sa a non. Antoulèka, kòm se kliyan m ye, m pa konnen, ou pa ta ka fè l pou on 50 000 pou nou? Silvouplè, mèt la. M dezole, mesye Henry, pou m di w m ap fè l la a, se pou pri sa m ap fè l. Ou panse dosye a piti? Dosye a pa yon ti kal dosye non. Dosye a pa piti non. Premyèman, madam lan pa gen okenn papye legal nan men l ki siyen, ki di l te bay matant lan kenbe timoun nan pou li. Se fanmi a fanmi, oke m ka konprann, li jis bay matant lan kenbe l pou li. Tout sa madanm lan esplike m la a, se mwen k pral fòje, se mwen menm ki pral eseye pou m wè kòman m ka aranje yo epi jwenn dè prèv pou n fè dosye a mache. Lè fini ankò, mande Bondye padon. Si s on mal li ta fè ti nèg la, nou pa gen okenn prèv nan men nou. Se vre ke madam lan esplike m tout bagay e m konprann yo, men l pa avanse okenn prèv. Pa gen okenn prèv konkrèt ki kore sa l di yo. Se jan m di w la mesye Arly. M pa ka ret sou yon goud pou ou. Pou kòmanse m pral nan tribinal la, mwen menm pèsonèl, nou pa bezwen ale. M pral fè yon manda epi m pral pote bay matant la. N ap jis ban m adrès la epi mwen menm m ap pote l ale. Kounye a la, aprè jijman, selon sa matant lan di, selon jan l pale, kounye a la n ap konnen kòman pou n avanse avèk dosye a. Men pou kounye a la, sèl sa n ka kontante nou, se voye manda pou n envite l la tribinal. Bon, kòm ou di w p ap ka retire pou nou, pa gen pwoblèm. Chantal, ou pa bezwen pè non, ou pa bezwen pè. Kòm m te pwomèt ou m ap akonpanye ou, ou pa bezwen pè. Jiskaprezan, e si se konsa pou nou pase, pou n jwenn ti nèg la, n ap reziye nou, nou bay kòb la, nou peye pri a pou nou jwenn ti nèg la. Oke? Ebyen mèt la, ou mèt travay wi, pa gen pwoblèm non. M pa konnen, fò m ta kòmanse ba ou nan kòb la. Tande, bon sa w ap di konsa mesye Henry? Depi lè m di w m pral nan tribinal la m pa fè manda voye bay matant lan. Travay mwen kòmanse wi. Si m kòmanse travay, fò m kòmanse jwenn kòb. Ou mèt ban m mwatye nan kòb la annatandan. Lonje men w pran m mwen non Chantal. Pran valiz la mwen m kontwole kòb la bay mèt la. Mesye, lè randevou a rive wi. Ban m rele dam lan pou m konn kote l ye. Alo? Wi, alo madam, se mwen menm wi, Sara. Mwen te rele w la pou m te raple w, pou m fè w konnen ke lè reyinyon an prèske rive. Mwen pral deplase la a wi. Pa bliye non madam. Fòk ou la wi. An oke, reyinyon Jerry a? M te gentan bliye wi. Enbyen oke pa gen pwoblèm, m ap la. Enbyen oke, mèsi davans madam, m ap tann ou. Ban m tou ale, paske mwen menm se apye m prale e m pa gen anyen m ap fè la. Se ou menm sa? E towo a sa? Enben mwen menm m met lapat sou towo a. Gen towo pase towo. Ap vin pran pòz ou ap vin fè frekan w, parèt a ti bwòs ou panse son afè w ye, ap vin antre la san yo pa ba w pèmisyon. Ou genlè panse nan jouk manman w oubyen jouk papa w t ap vin antre la, ou t ap vin jouke? M pa konprann anyen non tonton. Kiyès li ye? Kote l soti? Sa l vin fè la? Ou si w ta renmen konnen idantite manmzèl Aria, sa riske pa fè w byen non. Èske m mèt eksplike w kiyès li ye e sa l vin fè la? A ou mèt esplike m tonton. Paske pou valè bagay ki rive m deja ki pa fè m byen, se pa idantite tifi sa a ki ta pou vin fè enpak sou mwen. Se sa. Trè bèl repons. Enben manmzèl s on sirèn li ye. Se Ricky l te vin sove. Oh, kòman sa tonton? Kòman s on sirèn li ye se Ricky l te vin sove a? Kijan l fè konn Ricky? Kote l kwaze a Ricky? Bon, malerezman m pa ka reponn ou kesyon sa. Kòm li la a, poze l kesyon an epi si l vle li menm la reponn ou. Sirèn. Sirèn. Sirèn wi. Kòman w fè konn Ricky? Ki kote w te rankontre l? Oh, men l pa reponn non tonton. Pa gon jan w ka fè l reponn? S on sirèn li ye wi Aria, se pa on moun nòmal non. Si e t on moun nòmal, nou te ka ba l presyon di n ap touye l, epi l t ap kouri pale. Men s on sirèn li ye, sa s on espès sirnatirèl li ye wi. Wè la, ou te mèt t ap foure on kouto nan kou l la, depi l pa vle pale l ap mouri l p ap di way. Sèl mwayen ou te ka fè l pale la, sèl si l ta vle. Apre sa depi l pa vle, ou mèt t ap touye l la l p ap janm di on mo. Men sèl sa m konnen, lasirèn pa konn riske konsa. On sirèn p ap janm pran gwosè risk sa si l pa renmen w oubyen si l pa renmen avè w. Ou gen pou wè la, Ricky e vye bout nonm ni wi. An ok. Ebyen tonton jan m wè a la ou pap touye Ricky ankò wap bal chans lan wap kite l viv paske ou pa janm konnen ka gen plizyè lòt sirèn dèyè ki ka vin ba nou pwoblèm la tonton. De se fèt kite Ricky la pa touye l kite l anvi pou si gen lòt sirèn dèyè kap vin chache Ricky pou yo pa ba nou twòp pwoblèm. Dezole Aya, m ap toujou touye Ricky. Se vre ke m p ap touye l jodi a ankò, men m ap touye l demen si Dye ve kanmenm. E lè fini, si gen lòt sirèn dèyè, m pare tann yo. Menm si ta gen 10 milyon sirèn dèyè, m ap kanpe m batay a tou le 10 milyon. Konsènan Ricky ou mèt kite l la, ou mèt kite l tou mare a, l ap pase nwit la jan l ye a epi demen maten, m a touye l. O, tonton, pou Ricky pase nwit lan jan l ye a, kò l p ap fè l mal? An, e vre wi. Sa w di a e vre wi. Li p ap ka pase nwit lan konsa non, kò l ap fè l mal vre. Enben pa gen pwoblèm. M ap touye l kounya a. Non, e jwe m ap jwe wi tonton, ou mèt kite l la wi. L ap ka pase nwit lan konsa, l p ap gen anyen. Kòman sa ye menn? Moun yo poko vini? Si w te bezwen konnen si moun yo te vini, e lè w t ap ret avè m wi. Ou pa t ap antre anndan an pou al vale byè non. Lè fini w pa wè mwen k kanpe pou kò m? Si moun yo te vini ou t ap wè yo. Woy, men Sara! Sa e pa Sara k ap vin lòt bò a la? Wi, e li menm wi. Kot dam nan? E pa l pou kò l? Bonswa. Bonswa. Bonswa Sara. Kòman w ye? W anfòm? Wi, m anfòm wi. Gras a Dye. E pa m wè w pou kont ou. Kot dam nan? Li p ap vin nan reyinyon an? Wi, l ap vini wi. M apèn rele l, m raple l sa la, li di m l ap vini. An oke. Enben, n ap fè yon ti tann li. Eskize m wi. Zigi vin pale w. Yo, tout bagay an plas menn, tout bagay pare? Wi, tout bagay sanse prè wi. Kounye a la, e dam nan n ap tann la a wi. Oke, ann fè yon ti brèf rapèl. Ou gentan pare machin nan deja, inifòm nan pare deja, zam ou an nan men w, epi w gentan met Manno sou kou. Wi menn, te kwè depi yè n te gentan pare tout bagay deja. Tout bagay sa yo prè wi. E zam ou an l nan men w? Wi l nan men m wi, l anba mayo m la. Enben, kòm nou konn plan an deja, c'est parti. M byen kontan w reponn prezan ak envitasyon an wi Sara. Bon, bagay gason a fanm papa, m p ap twò fouye kò m non, m fon ti deplase wi, m antre bò Manno a la m al bwè de byè. Enben oke Zigi, pa gen pwoblèm. Ok, men dam lan ap vini. Fè rapid wi Sara, m pa gen tan non, m p ap rete non, m prese. Ou mèt avanse wi, men Jerry devan an wi. Madam, ok, nenpòt jan w rele a, paske m pa konn non w. Poukisa w chwazi fè m sa? Poukisa w chwazi detwi vi m konsa? On fwaye m ap prepare depi lontan, hein, pou se lè m pral marye a, pou se aprè m fin pase tout mizè sa yo avèk mennaj mwen Sara, pou w parèt ou sot kote w soti, pou se konsa w kraze relasyon mwen menm ak Sara. Se pa sèl mwen menm non w detwi. Ou detwi Sara, ou detwi pitit ki nan vant li an. Paske lè l pral fè l, lè l ap grandi, l ap mande kot papa l. Ki istwa Sara pral rakonte l de papa l? Sara pral di l papa l se yon blofè. Papa l pa t reponn prezan jou maryaj li avèk manman l. Hein? Li pral di l papa l pa t sousye de li. Pandansetan ou konnen m inosan. Ou konnen tout istwa sa yo ou envante a m pa konn anyen ladan l. Gad kòman w mechan. Ki kè w gen? M sonje lè m pral marye a, pandan m sot kay manman Sara, m te sot planifye maryaj la. Epi, m ap antre lakay la, ou kanpe machin ou kareman epi w vin mande m renmen. Ou sipliye m, ou di m bèl ti gason, silvouplè si m p ap ka renmen ansanm avèk ou. Lè sa a, m sonje m reponn ou non, paske m pral marye. Tout sa w fè m pa dakò. Apre sa w moute machin ou ale, mwen menm mwen kontinye. Si w gen konsyans vre, si w gen kè moun vre, fò w di wi se konsa bagay la te pase. Apre sa, jou maryaj la, pandan m anndan m ap prepare m, epi m tande pòt la frape. M soti yon premye fwa, m pa wè pèsonn. Mwen tande pòt la frape ankò. M soti yon dezyèm fwa. E nan dezyèm fwa sa m soti a, epi tou m santi se kòmsi yon kout baton yon moun ban m dèyè tèt, pip! Tonbe m tonbe m pa konn anyen. Se lè m pral gen konesans, m wè jou maryaj la pase, e nèt nan demen si Dye ve m ap reveye. Tout lide m di m se ou menm ki kache dèyè bagay sa. Pil koka m te wè sou kò m yo, nan lonbrit mwen, bò kou m yo. Tout lide m di m se mannigans ou. Paske m pa gen pwoblèm a pèsonn. Tout lide m di m se ou menm ki te ban m kout baton an dèyè tèt la, jis pou m te ka rate maryaj la. Poukisa? Paske w te mande m renmen, m pa vle. Paske w mande m renmen m pa vle, m di w m pral marye, m gen mennaj, Poutèt sa pou w chwazi detwi vi m konsa? Bon, tonnè boule m, se pa vi m ou bezwen detwi? M ap fout detwi pa w la anvan. Ou p ap janm fè sa ankò, ou p ap janm kraze fwaye moun ankò. Woy! Jerry, sa w ap fè konsa? Kote w pral a zam sa a? Ou mèt poze w Sara, ou pa bezwen pè. Fò m eklate tèt manzè, manzè p ap janm fè sa ankò. Polis, de men anlè. Met zam nan atè epi met de men w sou tèt ou. Fè sa rapid! Jerry! Oh, e pa la l avè l? Se fini, Jerry mouri. Se konsa l ye wi, depi.